Bonjou, bonswa. Sa depan de lè n ap gade videyo sa. Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a nou vini avèk senkyèm egzamen kondwi an pou nou. Jan m te pwomèt nou, chak 8 jou m ap fè nou jwenn yon egzamen. Jodi a nou vini avèk senkyèm egzamen an. E jan m toujou di nou, sa ka rive nou pa wè enpòtans li pou kounya, men li gen enpòtans. Se sa fè m ap pran tout, m ap toujou konseye nou toujou gade egzamen yo, toujou fè yo e pratike yo, epi tou kapte yo. Atravè de egzamen sa yo, w ap jwenn chans pou w kapab al konpoze epi tou pou gen lisans ou an. Nou p ap pèdi tèlman twòp tan, jodi a n ap jis ale dirèk nan egzamen yo. Men pa bliye, ou menm, si w ta renmen fè egzamen sa yo, ou ka monte sou sit lan, sou Praticatest lan, epi tou ou enskri, gen 2 opsyon. Se swa ou gon sèl grenn egzamen yo bay pa jou ki gratis, apre sa ou menm si w vle ou ka achte pou refè. Ou ka achte egzamen yo pou w ka pratike yo avan w al konpoze. San nou pa pèdi tan jodi a, n ap jis ale pou nou pati pou dezyèm egzamen an, pou senkyèm egzamen an, di. Nou gentan bay nou sou katriyèm, kounye a nou pral atake senkyèm egzamen an pou e pou ale, pa bliye gwo klas B, n ap pran gwo klas B a. Gen tout opsyon yo la, ni pou gwo kamyon, ni pou ti kamyon, ni pou taksi, tou sa. Men nou menm n ap pran pou klas B a, m kwè se li menm ki pi nesesè pou anpil nan nou menm konpatriyòt k ap viv, espesyalman Chili, espesyalman Chili, men li pa sèlman pou Chili sèlman. Nenpòt kote w ap viv, egzamen sa yo ap ede w. E gen bagay ou aprann, ou aprann li pou lavi. Ou aprann li pou lavi. Nou prale pou senkyèm egzamen an jodi a. Pa bliye, n ap reponn sèlman kesyon yo sèlman n ap reponn. N ap jis reponn kesyon yo sèlman pou n pa pèdi twòp tan. Poutèt egzamen an dire 45 minit, nou sipoze tèmine l avan 45. E nou pa vle fè l twò long tou pou ou menm k ap gade l la pou w pa dekouraje. Pa bliye, m toujou di nou la gen de opsyon. Se chwa w chwazi, opsyon mòd egzamen oubyen mòd aprantisaj la. Men m toujou konseye nou pran mòd aprantisaj la. Poutèt se aprann w ap aprann. Poutèt ou ka tou korije egzamen an pou wè kote w fè erè yo. Apre sa, mòd egzamen an, apre, si w vle ou ka pran l tou. Men mòd aprantisaj la li pi enpòtan, kote w fè erè a ou tou refè l. Se sa fè m toujou pran mòd aprantisaj la pou nou, poutèt pou m ka esplike nou kèk bagay detan pandan m ap fè egzamen yo tou. Nou prale pou mòd aprantisaj la. Ou menm ki ta renmen enskri, pa bliye w ansanm avèk ou mete non, prenon epi tou email ou, sa yo rele correo electrónico la, pou w kapab enskri sou sit Praticatest la. Gen de opsyon. Si w vle achte, w achte. Men m konseye w achte pito. Petèt w ap jwenn anpil egzamen pou fè. Nou prale pou nimewo 1 an. Nimewo 1 an di konsa: El líquido de los frenos de un vehículo debe ser cambiado. Yo di w likid fren ki nan machin ou an, chak kilè ou kapab chanje li. E repons kòrèk lan se piti B. Pa bliye, m ap pran sèlman repons kòrèk lan pou nou. M p ap tèlman pran tan pou m pèdi li tout, pou m li tout ekspreseman pou m pa pèdi twòp tan. Ki di konsa, si en los plazos recomendados por el fabricante y será reemplazado por un técnico especializado. Yo di w wi, e nan plaso ke fabrik la rekòmande pou mete li, e kote ke ou ka ranplase lwil sa nan yon tatyè oubyen nan kote ke moun ki prepare pou sa, ki konn kòman pou yo fè, ki espesyalis nan sa. Ak kesyon kòrèk lan se peti B a. Nou prale, nou korije li, e li menm ki kòrèk. Pa bliye, m toujou di nou, kote ki gen vèd esplikasyon, n ap wè kote mwen ye a. Kote ki gen vèd esplikasyon, la ou kapab gade li, la w ap jwenn tout esplikasyon yo la. W ap li esplikasyon an, si w vle, ou ka kapte yo. Ou ka kapte, ou ka aprann yo tout kèlkonk. M toujou fè yon grenn ansanm avè nou pou m demontre nou. Pou sizoka ou menm ou ta vle monte sou sistèm nan pou fè egzamen yo. Men egzamen sa a, depi w fè li, depi w fè egzamen sa, ou aprann li byen, ou kapte li, ou mèt di ou prè pou al konpoze. Nou prale pou nimewo 2 a. Nimewo 2 a di konsa: De los siguientes efectos, ¿cuál no es consecuencia del consumo de alcohol al conducir? Yo di w nan efè swivan sa yo, kiyès ki pa gen konsekans lè w ap kondi epi w bwè. E repons kòrèk la se peti D a. Peti D a di mayor consecuencia del peligro. Yo di w kiyès ki pa gen konsekans. Yo di w cuáles no es consecuencia, ki pa gen konsekans. Peti D a di mayor consecuencia del peligro. Bon, repons kòrèk lan se li menm. N ap korije pou ou. Repons kòrèk lan se mayor consecuencia del peligro. Nou prale pou nimewo 3, byen rapid. E nimewo 3 di, ¿qué debería hacer usted para corregir un roletazo de las ruedas traseras? Yo di w kisa w dwe fè pou korije yon roletazo nan kawotchou dèyè machin ou an. Repons kòrèk lan se peti A. Kote li di girar el volante hacia el lado que se desplaza la cola del vehículo. Yo di w vire volan machin nan nan menm bò ou wè chaj lan panche a sou machin nan. Yo di w vire nan menm bò a. Repons kòrèk lan se peti A. Nou prale pou nimewo 4 byen rapid pou nou ka fè egzamen an byen rapid. Pa bliye, m toujou di nou, imaj yo, yo enpòtan. Sa ka rive gen kesyon ou reponn atravè de imaj lan, ou ka jwenn kesyon, ou ka jwenn repons lan. La nimewo 4 lan di kwa? ¿Qué indica esta señal de tránsito de una autopista? Yo di w konsa, kisa senyal sa a siyifi nan transit otowout la. N ap wè kote ki otowout, kote bagay ble a, ki gon bagay blan, yon tras wouj pase sou li. Yo mande w kisa l sinifye. Repons kòrèk lan se peti D a, kote l di fin de autopista, sa vle di fen otowout la. Sa vle di pou wè repons lan la, sa vle di si w te nan wout la la, e ou sipoze ralanti oubyen sòti. Poutèt li pa kontinye. Repons kòrèk lan se peti D. Nou prale pou nimewo 5. Nimewo 5 lan di konsa, ¿Cuál afirmación es falsa con respecto a la multa de tránsito? Yo di w ki afirmasyon ki fo avèk respè de nan multa yo bay sou wout transit yo, del tránsito, sou transit yo. E repons kòrèk lan se peti C a. Peti C a, li di konsa, hablar por el celular sin utilizar un sistema de mano libre es una infracción menos grave. Repons ki enkòrèk lan. Ok, jan n ap reponn li, jan n ap fè egzamen an, repons kòrèk lan se peti C a. Men, yo di w ki afimasyon ki fo. Yo di w ki afimasyon ki fo. A vle di, egzakteman, li pa fo vre non, men jan kesyon an poze a, yo di w kiyès ki fo. Yo di w kiyès ki fo. Men li pa fo, l fo vre. Paske yo di w hablar por celular sin utilizar un sistema de mano libre. A vle di, li pa fo. E vrè li, men nan repons lan, se li menm pou chwazi. Se li menm pou chwazi, dakò? Sa pa bliye lòt kesyon yo, nou ka toujou li yo. Si nou vle, nou ka toujou li yo pou nou wè ki repons ki kòrèk yo. Tankou peti A, li kòrèk, peti B a kòrèk. Konprann? Men, nan sans yo poze kesyon an, se peti C a, se li menm ki bon. Nou prale pou nimewo 4. Nimewo 4 lan di konsa, darse a la fuga, darse a la fuga y no dar aviso a la autoridad policial en caso de accidente puede ser sancionado con. Repons kòrèk lan se peti C ankò. Si, peti C, multa gravísima, pena de cárcel al menos de un año. Yo di w multa grav, vrèman grav, pèn de kazèn, pèn de kazèn plizoumwen yon ane, inabilite de kondwi machin ou an, por vida. Por vida vle di ata ou mouri. Nou prale pou nimewo 7 la. Pa bliye nou tou korije l pou ou. Depi w wè l lanvè, ou di korije. Depi w wè n ta fè nou wè l soti an wouj, ou mèt konnen l pa bon. La yo di, indique qué significa esta señal. M toujou di nou, imaj yo enpòtan. E sa yo, non sèlman yo enpòtan, ou menm ki nan lari an, ou sipoze konnen kisa yo sinifye. Tout siy sa yo, kisa yo sinifye lè nou rive sou yo. N ap wè la, gon flèch ki fè agoch, ki gon kwa sou li. Sa vle di ou pa gen dwa vire agoch. Si w sou yon machin, ou pa gen dwa vire agoch. E nan mitan, n ap wè li gen yon rektang ki gen yon flèch. La li di proximité de ceder el paso. Ceder el paso a vle di kote ke E ou lè w rive ladan l, ou ka ralanti. Si w pa wè machin, ou ale. Men si w wè machin, ou kanpe. Apre sa la, nou wè gen yon ki gen yon ti, kòmsi yon ti kazye, yon ti fon anndan l. Sa yo tou, se yon badenn. Sa a rele badenn. Badenn nan ki sa l ye? Se sa nou rele polis kouche a. Depi w wè li, li deja di w, bon, sa menm li vrèman enpòtan. Petèt ou ka vini avèk ak tout vitès, ou pa t konnen te gen la, men sa se yon siy ki di w ke devan, pi devan ou pral jwenn yon polis kouche pou w ralanti. Li vrèman enpòtan. Pase anpil moun toujou fè erè sa. Menm lè w te gwo chofè, ou te ti chofè, anpil moun toujou fè erè sa. Sitou si w pa konn wout la. Li vrèman enpòtan. Siy yo vrèman enpòtan nan lari a pou nou aprann. Ebyen, repons kòrèk lan se piti B a ki di, No virar a la izquierda, proximidad de ceder el paso, de ceder el paso epi tou baden. Repons kòrèk lan se piti B. Pa bliye, tire kesyon sa nou ale pa janm pa sòti nan egzamen. Nou prale nan nimewo 8 la. Nimewo 8 la di, la fatiga puede producir efectos similares. Repons kòrèk lan se piti C. Una dosificación de alcohol a 0.5 gramos por mil de sangre. Repons kòrèk lan se piti C a. Nou prale pou nimewo 9 la. Nimewo 9 la di konsa, ¿A quién o quiénes cubre el seguro obligatorio de accidente personal? Yo di w, a kiyès oubyen a quién, a kiyès oubyen plizyè, quiénes la e plizyè. E seguro obligatorio a de accidente a. A kiyès? E kòmsi m ta di w li, pou kiyès li ye, yon egzanp. Pou kiyès li ye nan kreyòl. Ebyen, repons kòrèk lan se piti B a ki di al conducir, al conductor o los pasajeros y cualquier otra persona afectada de un accidente que participe en el vehículo asegurado. Sa vle di, li non sèlman pou, e sa fè yo di a quien o quienes, sa vle di pou plizyè moun. Sa vle di, li tou, li pou chofè a, li pou pasaje ki moute machin nan, o nenpòt moun ki ta afekte nan aksidan sa, kèlkonk. Tankou pa egzanp, gen de aksidan kòmsi ki konn fèt, ou konn frape ansanm avèk yon moun, ou konn frape sou a yon bisiklèt, ou konn frape a yon moto, sa vle di li pou tout moun sa yo, pou tout de tip, pou tout tip de moun sa yo, oubyen tou yon pyeton, li pou tout tip de moun sa yo. Li make SOAP, sa vle di seguro obligatorio de accidente. Li pou tout de tip moun sa. Sa vle di kesyon sa yo, yo vrèman popilè nan egzamen. Repons kòrèk lan se piti B. Nou prale pou nimewo 10 la. Nimewo 10 la di konsa, la velocidad más baja a la que se puede circular es. Yo di w velosite ki pi ba ou kapab sikile a, li se. Peti A di konsa, la que no impida desplazamiento normal y adecuada de los demás vehículos. Repons kòrèk lan se li menm. Nou prale pou nimewo 11 lan. Nimewo 11 lan di konsa, ¿Quién otorga los permisos de circulación? Yo di w kiyès ki bay, kiyès ki otorize pou gen pèmisyon pou sikile. Pèmisyon pou sikile a, pa bliye, ou pa ka kondi san li, ou pa ka kondi machin nan san li, si yo kwaze ansanm avè w, li ekspire nan men w, y ap ba w multa. Y ap ba w multa konplètman. Yo di w kiyès ki kapab ba w. Repons kòrèk lan se peti C. Es la documentación que entrega anualmente de la municipalidad. Sa vle di se yon dokiman ke yo ba ou chak ane nan minisipal, nan meri, sa yo di an kreyòl la meri, nan lameri, chak ane. Repons kòrèk lan se peti C. Se sa k fè m toujou di nou, egzamen yo pa sèlman pou moun k ap viv Chili, li pou tout moun. Ale li sof depi w jwenn enfòm, depi w jwenn kesyon sa yo, tankou pa egzanp, yon pèmisyon sikilasyon. Pa gon peyi, pa gon peyi k ap aksepte w ap itilize, ap kondi yon machin san w pa gen pèmisyon de sikilasyon. Ou konprann sa m di nou an, li vrèman enpòtan. E kiyès ki pou ba ou l? Se lameri. Ok, nimewo repons kòrèk lan se peti C. E nou prale pou nimewo 12 lan. Nimewo 12 lan di konsa, ¿Qué significa esta señal? Yo mande kisa senyal sa siyifi. Pa bliye m toujou di nou, imaj yo enpòtan. W ap wè imaj sa li gen yon 10 avèk yon T. Ale li siyifi ton. T a e pou ton. E 10 lan e 10 ton. Yo di kisa l siyifi. Ale di kesyon kòrèk lan se peti A, ki di peso máximo permitido. Ale di se pwa ki maksimòm yo pèmèt ou kapab sikile. Nimewo, repons kòrèk lan se peti A. Nou prale pou nimewo 13, byen rapid. gen abitid avèk, m espere ke nou konprann egzamen yo, men y ap itil nou anpil. Nou pa bliye, nou fè, nou gade egzamen yo. Nou gade egzamen yo, l ap vrèman itil nou. Yo di la forma más segura de viajar en un automóvil para un niño menor de 2 años es. Yo di w fason ki pi se, kòm ki pi kòrèk pou w vwayaje avèk nan yon machin avèk yon timoun ki gen mwens 2 zan, ki sa l ye? Repons kòrèk lan se piti D. Pa bliye nou ka li tout kesyon yo, men m chwazi sa k kòrèk la pou nou pou w ka pa pèdi tan. Men ou menm ou ka chwazi dwèt li tout kesyon yo, men nou menm pran jis sa ki kòrèk pou ou a. Ki kote l di en una silla de seguridad en el asiento trasero y mirando hacia atrás. Konprann? Yo di w nan yon chèz ki byen, ki an sekirite, yon chèz ki an sekirite, nan yon chèz ki an sekirite, epitou nan asiento kote chèz e kousen machin, kote m ta di kousen machin nan, nan chèz dèyè machin nan, pati dèyè nan machin nan, epitou mirando hacia atrás. Sa vle di, detanzantan pandan w ap kondwi, ou sipoze jete yon koudèy nan retwovizè, pa bliye devan retwovizè, oubyen ou ka jete yon koudèy dèyè a pou wè kòman timoun nan ye. Li vrèman enpòtan, petèt timoun nan pa gen konesans, si gon bagay ki rive l, li p ap konn sa pou fè, ou toujou sipoze jete koudèy sou li. E li vrèman enpòtan tou, pou ou menm ki gen yon machin fèmen, li vrèman enpòtan pou w achte chèz pou timoun nan. Petèt si lè yo kwaze ansanm avè w, y ap ba ou sanksyon. Repons kòrèk lan se peti D a. Nou prale pou nimewo 14. E nimewo 14 lan di konsa, Usted al dar el primer auxilio a una persona asegure de. Yo di w ou se premyè oksilyè, oksilyè de yon pèsòn. Yo di w kisa ou sipoze preokipe, kòm m te ka di sa. Ou sipoze preokipe kisa k ka rive moun sa, premyèman. Premyèman, kesyon ki kòrèk lan se peti C a. Kote l di, háblale con calma y dele seguridad, además no permite que se enfríe. Repons kòrèk lan se peti C. Kote yo di w pale avèk li avèk anpil anpil prekosyon, kòm te ka di, anpil prekosyon, byen saj. Epi tou, ba l anpil sekirite, plis ou pa gen dwa kite l anfle, enfriye. Ou pa gen dwa kite l frèt, enfriye. Ou pa gen dwa kite l frèt. Repons kòrèk lan se peti C. Nou prale pou nimewo 15. Nimewo 15 nan di konsa, ¿Qué significa un semáforo en amarillo? Yo di w kisa yon pano ki gen limyè wouj ladan l, kisa l sinifye? Lè limyè a an jòn, kisa l sinifye? Repons kòrèk la nan sa a se peti D a. Peti D a ki di que usted debe detenerse antes de entrar al cruce, a menos que no alcance a hacerlo de forma segura. Yo di w ou sipoze, limyè jòn nan, yo di w ou sipoze kanpe avan ke w antre nan ri an, nan ri an, nan entèseksyon an, pa bliye. A menos que no alcance, mwens ke ou pa gentan prè pou fè l nan yon fason ki an sekirite. Sa vle di, si w wè tankou pa egzanp yo bay sinyal jòn nan ou t ap vin sou machin nan, si w wè w p ap gentan pase, si w wè w p ap gentan pase, ou sipoze kanpe dèyè, ou sipoze kanpe dèyè klouse a, dèyè klouse a, ou pa sipoze travèse, ou pa kanpe anndan. Poutèt pa bliye depi yo bay limyè jòn, wouj nan touswit, depi wouj lan rive touswit, kounye a lòt machin ki an priyorite a l ap pase kounye a pou pa bay lòt machin ki an priyorite a pwoblèm. Repons ki kòrèk la se peti D a. Nou prale pou nimewo 16 lan. Nimewo 16 lan di konsa, ¿Cuál es la principal razón por la cual la distancia de detención total de un vehículo es mayor después de una lluvia torrencial? Yo di w konsa, ki prensipal rezon ki koz distans pou kanpe yon machin total avèk plis, mayor plis, apre yon lapli fin tonbe? Ki rezon? Ki prensipal rezon? Repons kòrèk la se peti B a. Se, li di konsa, porque los neumáticos tienen menos adherencia sobre la calzada. A yo di w, machin, kawotchou machin nan, li genyen mwens, kòman m te ka di sa, mwens adherencia, m pa konn, mwens adherencia sou, nan lari an. Nan lari an, li, kawotchou an vin glise, li vin manke, kòman m te ka di bagay sa an kreyòl? M pa raple m. M pa raple m kòman mo a di an kreyòl, ya. Se sa. Menos adherencia. M ap chèche mo a, epi tou nan lòt videyo, m ap vin ansanm avè l pou nou. M ap vin ansanm avè l pou nou. Men repons ki kòrèk la, se peti b. Nou prale pou nimewo 17 la. Nimewo 17 la di konsa. ¿Qué significa la demarcación de centro de la calzada que se muestra en la figura? Ya, n ap kontwole imaj la la, nou wè yo mete flèch A, flèch B. Se sa fè m toujou di yon moun imaj yo enpòtan. Non sèlman imaj yo enpòtan lè w ap fè egzamen an, e egzamen yo pa sèlman pou moun ki gen ki pa gen lisans. Egzamen an, depi w wè w gen tan, tankou pa egzanp, ou wè w ka revize sa, egzamen yo menm lè w te gen lisans, li vrèman kout. Poutèt gen anpil moun k ap kondi nan lari an ki pa konnen bagay sa. E pa manti m ap fè, se reyalite. Li vrèman enpòtan. Tankou pa egzanp, yo di w nan imaj sa, ki sa l sinifye? W ap wè gen youn ki gen yon ti tras ki make ti bout, ti bout, ti bout. E gen yon lòt tras blan tou long. Kounye a yo di w nan sitiyasyon sa, ki sa w dwe fè? Ki sa w dwe fè? Yo mande ki sa w dwe fè. Enben, repons ki kòrèk la se peti b, yo di que no puede ser traspasado por el conductor que va por pista B. A vle di, machin ki nan antre B a, li pa sipoze travèse ale nan A. Li entèdi. Li konplètman entèdi, ou pa gen dwa fè l. Se sa fè m di nou egzamen yo vrèman enpòtan, si w pa fè egzamen yo, kòman w ap fè konprann bagay sa yo? Ou p ap konnen. W ap kondi nan lari a, men w p ap konnen. W ap kouri machin a, gen kouri machin, gen kondi a. Ou konprann sa m di w la, gen mennen machin. A di yon bon chofè, ou sipoze aprann, ou sipoze fòme. Ou konprann sa m di nou an? E sa fè m di nou, yo, egzamen yo vrèman enpòtan. Repons kòrèk la, se peti nimewo 17 la. E peti b a nan nimewo 17 la. Nou prale pou 18. 18 la di konsa, Los frenos ABS tienen como función principal. Yo di fren ABS la, li genyen kòm fonksyon prensipal li. Repons kòrèk la se peti a, kote li detecta pérdida de adherencia en los neumáticos impidiendo el bloque de las ruedas. Li di li detekte sa k pèdi adherencia nan kawotchou an, epi li impidiendo bloque de la rueda. Li kòmsi li entèdi, li enpoze kawotchou machin nan, li kole oubyen bloke an kreyòl. Oubyen bloke an kreyòl. Repons kòrèk la se peti a. Nou prale pou nimewo 19. Nimewo 19 la di konsa: Usted no debe conducir marcha atrás, a menos que ello sea indispensable y solo en los siguientes casos. Yo di w pa gen dwa kondi de, w ap kondi pa dèyè, kòmsi w ap fè bak pa dèyè, mwenske yo li endispansab y solo la siguiente caso. Sa vle di nan ka sa yo, si sa ta rive. Si sa ta rive nan kesyon sa, sa vle di kesyon sa gen plizyè volè, yo di w pa gen dwa kondi pa bak. Si sa ta rive. Pa egzanp, peti a di konsa, sin embargo, no debe reproducirse un cruce aunque haya traspasado de línea de detención, a menos que recibida una indicación que expresa de un carabinieri. Yo di w, ou pa gen dwa tou retounen pa bak e si lari an gen yon liy de pou kanpe, ou pa gen dwa tounen pa bak, mwenske se pa yon polis ki fè w siy. Ou pa gen dwa tounen pa bak. Si se yon polis ki fè w siy, ou kapab. Men si pa gen polis ki fè w siy, ou pa gen dwa tounen si lari an gen, si lari an trase. Si lari an trase kote ki make pare yo an kreyòl, li trase la, ou pa gen dwa tounen pa bak la. Peti b a di, para mantener libre la circulación. Ou met kòmsi pa egzanp, gen kote tankou pa egzanp, n ap gade imaj la la, n ap wè yon pakèt tras jòn ki atè a. Ou pa gen dwa kanpe ladan, ou pa gen dwa kanpe ladan, ni tou ou pa gen dwa retounen pa bak. A vle di depi ou gentan ladan, se oblije pou oblije ale. Menm lè te gen limyè wouj, w ap oblije kontinye. Ou pa sipoze bloke. A vle di li kòrèk. E petit C a di para incorporarse a la circulación. Li kòrèk tou. Petit D a di para estacionar, sa vle di ou pa gen dwa retounen pa bak pou al estasyone. Ou sipoze, si w te gentan pase li, kote pou te kanpe a ou pa kote pou te estasyone machin nan ou pa gentan estasyone, w ap oblije avanse pi devan al estasyone machin nan yon lòt kote. Sa vle di toule 4 kesyon sa yo kòrèk. Pa bliye m toujou di nou egzamen yo gen plizyè volè. Tankou pa egzanp, lè w jwenn kesyon sa ki vin sou plizyè volè, ou reponn tout li, li bon pou ou, pou sizoka ou pa ta reponn toule 35 kesyon yo, oubyen ou ta reponn 33, ou ta reponn 32, ou ka pase. Yo di qué es un peatón? Yo di kisa yon pyeton ye? Pyeton an kisa li ye? Repons kòrèk la se petit b. Es la persona que desplaza a pie por una vía pública. Sa vle di yo di se yon ekip de moun ki sòti a pye, ki pran lari piblik la. E li menm ki yon pyeton. Sa vle di non sèlman li pran lari piblik la, pa bliye pyeton yo gen mach pye yo. N ap gade imaj lan la, nan tras sa yo, m toujou di nou, ou menm k ap gade videyo sa, ou menm videyo sa enterese w, ki ta renmen gen lisans, oubyen tou ki gen lisans tou ki vle aprann tou, petèt moun pa janm konn fin konnen. Tras sa yo, depi w sou yon machin, ou sipoze, ou ta tout vitès, ou sipoze kòmanse ralanti. Petèt gen plizyè ka k ka rive w. Gen moun ki rive, ki foure pye l, san pa gade anyen, li di pyeton an, wout la e pou pyeton li ye, l foure. Lè sa a, ou menm si w al bat ou frape moun sa nan pyeton an, menm lè moun nan te fè l pa eksprè, se ou k ap antò. Ou sipoze kondi avèk anpil pridans. Repons kòrèk la se petit b. Depi w rive nan mach pye yo, fè anpil pridan. Nou prale pou 21. 21 an di konsa, En todo caso de accidente, el conductor tendrá la obligación de. Repons kòrèk lan se petit c, kote l di detenerse la marcha, prestar mayor ayuda posible, dar cuenta a la autoridad del hecho. Yo di w sipoze kanpe machin ou an, ou sipoze ede moun ki fè aksidan, e si l posib, ou sipoze bay otorite ki responsab nan zòn nan pou sa. Repons kòrèk la se petit c. E nou prale pou 22 a. Nimewo 22 a di konsa: Un peatón está atravesando un cruce regulado por un semáforo, el semáforo cambiado a rojo. Aún no termina de cruzar. ¿Qué debería hacer el peatón? Yo di w yon pyeton k ap travèse yon cruce ki regilye, e men nan cruce a gen yon limyè wouj. Men sa k pase, limyè wouj lan gentan, limyè a gentan chanje an wouj. Lefètke limyè a gentan chanje an wouj, kounye a, pyeton an, li anndan, yo mande kisa l dwe fè. Repons kòrèk la se petit a li. Kontinye cruce a. Ou sipoze kontinye mache, kontinye ata w tèmine, avèk anpil pridans. Ou pa gen dwa kanpe nan limyè wouj lan, ni ou pa gen dwa retounen. Poutèt nan pati ou retounen an, nan pati ou retounen an, sa ka rive gen machin ki te nan bò a gentan pase ale. Si w al retounen, ou ka al frape, machin nan ka frape w, ou fè aksidan. Se pa bliye nan limyè wouj lan, depi limyè wouj lan bay, li pa pou ale, ou sipoze kontinye ata w rive kote w te prale a. Repons kòrèk lan se petit a. Nou prale pou nimewo 23. Nimewo 23, nou fè yo byen rapid. Yo di, el encendido de las luces del vehículo tiene como objetivo. Premyèman, evitar la infracción, sa vle di pou evite enfraksyon, petit b a di poder ver ser visto, sa vle di pou ka wè byen, e petit c a di aumenta visibilidad durante una zona oscura. Sa vle di yo di w pou ogmante vizibilite w diran yon zòn ki vrèman ki gen nèj kèlkonk, ki gen nèj. Repons kòrèk lan, tou le twa kòrèk. Pa bliye kesyon sa gen miltip repons la. Gen plizyè kesyon, repons ladan. Ok, nou prale pou nimewo 24 la. Nimewo 24 la di, prioridad de uso de la vía, prohibición, restricciones, obligaciones y autorizaciones y su transgresión constituye infracción a las normas de tránsito corresponde a qué tipo de señal? E repons kòrèk lan se petit b a, kote li di señal reglamentaria. Sa vle di se señal ki regle yo, ou sipoze pote anpil atansyon avèk. Repons kòrèk lan se petit b. Nou prale pou nimewo 25 lan. Nimewo 25 lan di konsa: En una vía urbana de sentido único de tránsito sin señalización que permite prohibida a estacionar. A qué lado puede ser? Yo di w nan yon zòn ibèn, nan yon ri ibèn ki gen yon sèl, ki gen yon sans inik an kreyòl. Ki gen yon sans inik, e epi yo di w san senyal, ki pèmèt ou ka estasyone. Yo di w nan ka sa, kisa w dwe fè? Ebyen, repons ki kòrèk la se pati C a, kote li di al lado derecho segundo el sentido de tránsito. Sa vle di nan bò dwat la, se la ou kapab estasyone. Repons kòrèk la se pati B a. Nou prale pou nimewo 26 la. Nimewo 26 la di konsa. La OMS considera los accidentes de tránsito como problema prioritario. Yo di w OMS konsidere aksidan de transit yo kòm pwoblèm ki priyoritè. E repons kòrèk lan se peti b a, kote li di por la cantidad de muerte ocurrida. Sa vle di pou kantite moun ki mouri an, se li konsidere. Sa vle di OMS lan, pa bliye li defini se Òganizasyon Mondyal de Sante. Òganizasyon Mondyal de Sante. Pa bliye, kesyon egzamen yo, pa bliye m di nou, sof man lang nan ki diferan, lang nan espanyòl, men kesyon egzamen yo pa chanje, se toujou menm bagay yo. E toujou menm egzamen yo. Ale, n ap gen anpil kesyon la ki ap ede nou. Nenpòt peyi ou ye a, ou ka fè egzamen sa yo, tou senpleman lang nan sèlman. Si w vle, ou ka tradui l. Ou pa egzanp, pa bliye li an kreyòl, men li an espanyòl, men m esplike pi fò pou nou an kreyòl. M esplike pi fò pou nou an kreyòl. Kreyòl la e lang manman nou a papa nou li ye. Si nou aprann li an, tande l an kreyòl, nenpòt kote ou ye a, si ou Ozetazini, lang lan, ou ka jere sa. Nou prale pou nimewo 27 la. Nimewo 27 la di konsa, ¿Cuál o cuáles de las siguientes afirmaciones son verdaderas con respecto al tema de infracción? Marque la o las respuestas correctas. Yo di petit a, conducir hablando por un celular cuyo uso efectuado por medio de un sistema de mano libre es una infracción grave. E sa a kòrèk. Epi tou yo di petit b a di, solo infracción gravísima exceder más de 20 kilómetros la velocidad máxima permitida y no respetar la luz roja del semáforo, las infracciones gravísimas son sancionadas con una multa, con multa y además con la suspensión de licencia de conducir infracción. Sa a pa ladan. Nou prale pou nimewo C a, petit c a. Dos infracción graves cometido de un periodo de 12 meses dan origen a una suspensión de la licencia de conducir de la infracción. Sa a wi, li ladan. Epi tou petit d a di, la infracción gravísima son sancionadas con multa y además con suspensión de licencia de conducir infracción. Repons kòrèk lan se 3 sa yo. Sa vle di, yo di lè w ap kondwi, w ap pale nan telefòn epi tou gon men ki lib, e no, de mano libre, infracción grave. Sa vle di w ap kondwi, w ap pale nan telefòn, volan w nan men, telefòn ou nan men, se yon enfraksyon ki grav li ye. La, li di, gen enfraksyon grav, kote ke ou komèt yon erè nan yon peryòd de 12 mwa, nan orijin ou, y ap sispann lisans ou an, sispann kondwi w lan pou enfraksyon sa yo. Epi tou D a di, la enfraksyon grav, vrèman grav, se yon bann sanksyon avèk multa plis sispansyon. Plis sispansyon, y ap sispann lisans ou an, lisans kondwi w lan pou enfraksyon sa yo. Repons kòrèk lan se 3, petit a, petit b, petit c, petit d. Petit a, petit a, petit c, petit d. 3 kesyon sa yo ki kòrèk. Nou prale pou nimewo 28. Nimewo 28 lan di konsa, ¿A qué debe la emisión de humo visibles por el tubo de escape? Yo di w, a kisa l koresponn lan? Men kisa ki ka koz? Men repons ki kòrèk lan se petit c a, kote li di mala combustión del motor. Sa vle di pou wè lafimen sa ap sòti nan nan moufle machin nan, se motè a ki gen yon transfòmasyon ki pa bon ladan l. E pwoblèm nan nan motè machin nan li ye, ou sipoze jere sa. Repons kòrèk la se vle di C. Nou prale pou 29 la. 29 la di konsa, Como norma general, antes de tomar una curva acelerada, usted debe, kòm nòm jeneral la, avan w antre nan yon koub ki fèmen, kisa w dwe fè? Repons ki kòrèk lan se ti D a, kote li di disminuir la velocidad para luego acelerar gradualmente mientras la va recorriendo. Yo di w diminye velosidad w e apre ou ka bay yon ti gaz gradyèlman, pandan ke w ap kouri. Repons kòrèk lan se ti D. Nou prale pou nimewo 30 lan. Nimewo 30 lan di konsa, ¿A qué es importante usar zapato apropiado cuando conduce? Yo di w poukisa li enpòtan pou w itilize tenis lè w ap kondwi. Repons kòrèk lan se peti B a, kote li di para tener un adecuado control de pedal. La, repons sa a, li gen yon pakèt enpòtans ladan l. Sa fè m toujou di, egzamen yo pa sèlman pou w fè lisans, pou w gen lisans. Li enpòtan pou ou menm ki pa al nan oto-ekòl. Ou menm ki al nan oto-ekòl, ou konn sa yo. Men depi ou pa al nan oto-ekòl, gen bagay ou pa konnen. Si yon moun pa di w, ou p ap konnen. Ou menm ki aprann kondi nan lari, gen bagay yo p ap montre w, ou menm k ap aprann kondi nan lari a. Gen bagay moun sa p ap montre w, poutèt l ap montre w kondi sèlman, men li teyori, li pa fè teyori ansanm avè w. Fòk ou fè teyori pou w konnen bagay sa yo. Egzamen sa yo, se kòmsi se yon teyori m t ap fè ansanm avè w. E yo mande w pou ki rezon li enpòtan pou w itilize sa e tenis. Gen anpil moun ki pran plezi ap kondi avèk sandal nan pye w. Li pa rekòmande pou w ap kondi ak sandal. Ou sipoze kondi avèk tenis nan pye w pou w ka gen kontwòl sa w ap fè a. Poutèt, lè w ap kondi ak sandal la, sa ka rive sandal la swe, sa ka rive sandal la swe nan pye w. Lè sandal la swe konsa, li pa bon pou ou. Ou sipoze fè li avèk kontwòl, li ka kouri nan pye w, lè sa, li ka rann ou fè aksidan. Ale di, repons ki kòrèk la, se peti B a. Nou prale pou nimewo 31. Nimewo 31 di konsa, En relación con los cruces ferroviarios al nivel, ¿cuál o cuáles de las siguientes afirmaciones son verdaderas? Yo di w nan relasyon nan cruce ferroviario a, ferroviario a e kote ki gen wout tren yo. Yo di w kiyès nan afimasyon sa yo ki kòrèk, ki vrè. E repons kòrèk la se peti A kote di si va con la radio de su vehículo encendida, es conveniente apagarla cuando se aproxima un cruce ferroviario. Yo di w si nan machin ou an gen yon radyo ki t ap jwe byen fò, ou sipoze fèmen radyo a avan w antre ladan l. Pou ki rezon? Pou w ka tande, pou si gon klaksòn ki fò, konnen gen tren k ap vini. E li vrèman enpòtan tou sou kesyon sa, men li pa sèlman nan wout tren. Li pa sèlman nan wout tren. Gen anpil moun ki pran malen plezi lè y ap kondi nan lari a, yo mete mizik la men wotè nan machin nan. Nou pa sipoze mete mizik la nan wotè. Pandan ou chita lakay ou, ou ka bwè yon ti alkòl, ou ka mete mizik nan machin ou byen wo, ou poze w lakay ou. Men depi w nan lari, ou sipoze mete mizik la a yon nivo. Ou gen kontwòl sa, ou gen kontwòl sa w ap fè a. Poutèt depi kondwi w ap kondwi, li pa janm fasil. Fòk ou toujou veyatif. Nenpòt moman ou ka gen yon erè k pase, ka gen yon aksidan. Ou sipoze evite tout sa. Repons kòrèk lan se peti A. Nou prale pou nimewo 32. Nimewo 32 a di konsa: Usted va circulando a 65 kilomèt, 65 kilómetros por hora aproximadamente, cuando lamentablemente atropella a un peatón a esa velocidad. Yo di w ale, ou ap kouri avèk yon vitès de 60 kilomèt, 65 kilomèt pa è, e plis ke sa, yo di w, malerezman, yon pyeton al frape, ou al frape yon pyeton, kisa k ka rive avèk vitès sa? Repons ki kòrèk la se peti b a kote di es probable que el peatón muera. Sa vle di, li pwobab pou l mouri. Li p ap gen chans sove a 65 kilomèt. Kesyon egzamen. E li vrèman enpòtan tou, w ap kouri nan lari a. Nimewo 33 di konsa, En relación con la técnica de observación de los conductores Bèl tou. ¿Cuál es de la siguiente afirmación es verdad? Yo di w nan relasyon teknik w ap obsève chofè sa ki yon ti jan pè. Yo di w nan kesyon swivan sa yo, kiyès ki kòrèk? Repons kòrèk lan se peti B a, kote di, los conductores inexpertos concentran su mirada en punto fijo. Sa vle di yo di chofè sa yo ki toujou gen ti krentif sa yo, yo konsantre sèlman nan liy kote yo prale a. Nan liy kote yo prale a, e li pa sipoze konsa, sa vle di lè w ap kondwi machin nan, ou sipoze w ap toujou vire tout kote, w ap jete koudèy. Ou pa sipoze rete imobil. Ou pa sipoze rete imobil, ou sipoze ap jete koudèy pou wè kote, pou wè ki enkonvenyan k genyen, gen machin ki kab double, ou sipoze gen kontwòl tout sa. Ou ka al tonbe nan yon chòk ou pa t atann, ou sipoze prevwa tout sa k ka rive. Repons ki kòrèk lan se peti b a. Nou prale pou nimewo 34 la. Nimewo 34 la di, usted va detrás de un camión circular que se aproxima a un cruce, su conductor señaliza hacia a la derecha, pero el vehículo se desplaza hacia la izquierda. ¿Qué debe hacer? Repons kòrèk lan se peti c a kote di esperar detrás. Repons sa a, li vin sou plizyè fòm. Li vin sou plizyè fòm. Sèlman, toujou prete atansyon avèk kesyon yo poze w la. Ou sipoze rete dèyè kamyon an. Repons kòrèk lan se peti c a. Nimewo 35, pou n fini, e li di, ¿es permitido estacionar sobre un cruce peatonal marcado? Repons kòrèk lan se non. Yo mande èske yo pèmèt pou estasyone yon machin nan yon cruce peatonal, nan yon cruce pyeton ki make, w ap di non, ou pa gen dwa estasyone machin ou ladan. Repons kòrèk lan se peti b. Dja, se dènye egzamen an. Dènye kesyon an, n ap korije l pou ou kounye a. N ap korije li, pa genyen ki pa bon, tout repons yo nèt bon. Tout nèt bon. E se la tou nou mete yon fen avèk egzamen klas nimewo 5 lan. E m pa konnen, si li enterese w, si sa enterese w, ou ka pataje l pou nou, pataje l. Si sa pa enterese w tou, rete nan ou menm. E tou, n ap mande w plis preokipe de egzamen, plis bay tan w avèk egzamen yo, gade yo, gade egzamen yo refè yo, y ap itil ou demen. Oubyen pataje l avèk yon zanmi w tou. Ou menm si w ta gentan gen lisans, li pa enterese w, men w gen yon zanmi w ki poko genyen, li vrèman enpòtan. Pase lè y ap ba w sanksyon nan lari an, li vrèman konplike. E pa sèlman pou lisans sèlman yo bay sanksyon non. Lè w pa konnen, gen bagay ou pa konnen, nenpòt ti erè w fè se sanksyon li. Pase nan lari yo, tout lari yo, nan peyi ki òganize, gen kamera k ap kontwole w. Se la nou mete yon fen avèk egzamen an, nou swete w pase yon bon moman e n ap retounen avèk yon lòt egzamen pou ou. Tchaw, tchaw.